Hello, bonswa mes amours, kòman nou ye nou anfòm, m espere ke nou anfòm avèk Jezi. Jodi a nou tounen back avèk yon nouvo videyo pou ou. Sijè nou nan videyo a jodi a ki se malelve pa karaktè. Avan nou kòmanse avèk sijè nou nan videyo a jodi a, nou pap janm bliye fè sa ki se remèsye tout abòne nou yo. Map di mèsi a tout ansyen abòne m yo ki sou chanèl la. Mèsi anpil anpil mwen renmen nou anpil nou sou kèm map di mèsi ak tout nouvo abònem yo ki sou chanèl la map di nou byenveni mwen renmen nou anpil mete nou alèz mete nou nan anbyans nou lakay nou mwen renmen nou anpil e map di mèsi avèk ou menm kap gade videyo a ki pral abòne avèk chanèl la. Map diw mèsi anpil mwen renmen w anpil anpil anpil. Mèsi a tout moun ki pataje pou mwen yo, mèsi a tout moun ki like, mèsi a tout moun ki kòmante videyo m yo pou mwen, mwen di nou mwen renmen nou anpil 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 anpil. Jodi a nou pote yon videyo pou ou ki se Maledve pa karaktè. Anpil moun panse lè li maledve li se se karaktè li genyen. Zanmi map diw byen maledve pa karaktè. Map diw byen lè ou maledve sa pa vle di se karaktè ou genyen. Lè ou maledve sa pa vle di se defansif. Lè wap di betiz sa pa vle di se defann wap defann tèt ou zanmim ok. Lè ou maledve pa vle di ke se karaktè se defann ou vin defann tèt ou. Okontrè lè ou maledve, lè ou maledve ou degrade figi w, ou degrade vizaj ou, ou parèt san valè, ou pa vo anyen nan sosyete a, ou pa vo anyen nan je moun k ap gade w yo, nan je moun k ansanm avè w yo, ou pa vo anyen kote w ap viv la, lè ou se yon moun ki maledve. Sitou nou menm medam mwen yo, lè nou maledve, nou pa vo anyen, anyen, anyen. Ou te mèt etidye nan tout inivèsite ki genyen, depi w se yon fanm ki maledve, depi w se yon nèg ki maledve, ou pa vo anyen. Ou san valè, konesans ou an pa itil ou anyen depi ou se yon fanm ki maledve, depi w se yon nèg ki maledve. Okontrè, lè ou maledve a, ou fè tout moun pè w, tout moun vin ba w limit ou. Medam mwen yo, lè nou se yon, lè nou maledve, nou te mèt bèl, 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 bèl pase lalin ak solèy, depi ou maledve, ou se yon fanm ki san valè, ou se yon flè ki san zodè, ou se yon flè ki pa vo anyen. Ok medam mwen yo. Ou te mèt bèl, gen bèl fòm, lè w soti nan lari a ou met blokis nan lari a, men lè ou ouvè bouch ou, haay, fò di se yon mapwa. Ok fò di se yon mapwa, fò di se kwabosal ou te al aprann tout sa w ap di yo tèlman ou se yon fanm ki pa vo anyen nan sosyete a, tout moun remake w tankou yon gwo manman kochon nan vi a nan sosyete a. Ban m di ou, lè w maledve tout moun vin ba w limit, lè w maledve ak bouch ou senpleman ou pouse tout moun, ak bouch ou senpleman ou jete tout moun. Ou pa respekte granmoun, ou pa respekte timoun. Ok? Ou pa respekte youn ladan yo. Sa vle di, lè ou maledve a, ou se yon flè san zodè, ou retire tout moun. Zanmi ban m di w byen, pa panse ke lè w ap di betiz, lè yon moun pale avè w, ou di betiz, panse se defann w ap defann tèt ou. W ap fè maledve a yon moun, fò w di e defann w ap defann tèt ou. Non, ou pa defann tèt ou. Maledve, e pa betiz la ki pral fè ou defann tèt ou. Ou ka pale byen saj avèk yon moun ou defann tèt ou. Ok zanmim. Ou pa bezwen nan di betiz pou defann tèt ou. Ok. Maledve pa karaktè. Ou ka yon moun ki saj, bouch ou pwòp, ok, ou defansif, ok. Ou ka yon moun ki pwòp ak bouch ou. Lè w pale yon kote, ou ka san konesans, ban m di w byen, ou ka san konesans, ou pa t al lekòl, ok, ou pa al nan inivèsite, men senpleman lè w ouvè bouch ou yon kote w ap pale, tout moun anvi ret kote w paske ou respekte tout moun, ou respekte pawòl k ap sot nan bouch ou, ou kontwole bouch ou lè w ap pale. Men gen moun, li te mèt etidye nan tout inivèsite ki gen nan lemond, lè l pale yon kote, haay pitit, humm. Tout moun pran kouri, tout moun fè, fè, tout moun, tout moun pran kouri, tout moun bay limit li, ok. Zanmi m ban m di w byen, ou pa bezwen tann se maledve a w ap fè, epi pou w panse kòmsi se li ki pral defann ou nan sa w ye a, ok. Maledve pa karaktè, maledve pa defansif zanmi m. Medam mwen yo, mesye yo toujou ap di, Lè yo gen yon fanm maledve nan kay, yo pa bezwen achte chen, yo pa bezwen achte kochon. Paske depi yo parèt nan papòt la, ou kòmanse atrap yo, se wou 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 wou, won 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 won. Sa fwase m, paske mwen se yon fanm. Sa fè m mal lè mesye ap di sa, paske gen mesye ki konn ap di sa, anfas mwen y ap di sa, sa fwase m. Lè m tande koze sa yo, li pa fè m byen zanmi m. Ok, paske mwen se yon fanm. Ebyen medam, m ap vin di nou mete fren nan bouch nou. Ok, lè mari nou soti, anvan, lè l antre, sispann wou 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 wou, mande l kòman li ye avan. Montre l kòman nou renmen l. E pa betiz la ki pral fè ke l ap ret avè w. Ou panse se di l betiz la, se maledve nan kay la senpleman ki pral fè nèg la ret avè w? Bouch ou tèlman sal, ou jete menm fanmiy nèg la, ou jete fanmiy ou, ou jete zanmi w tèlman bouch ou sal. Bouch ou sal tankou machann kwabosal. Fò di kwabosal ou te al etidye pou vin mete pou yo. Hein? Tèlman bouch ou sal. Lè w fanm nan maledve, li se yon machin san fren, li pa ka woule nenpòt kote zanmi m. Fanm ki maledve a pa ka al nenpòt kote. Fanm ki maledve a se yon machin san plak. Lè machin nan san plak, yon moman yo ba w kontravansyon pou li. Ebyen se konsa fanm ki maledve a ye wi zanmi m. Fanm ki maledve a, li pa bezwen konnen si w bò kot zanmi w pou l ba w kontravansyon. Li pa bezwen konnen si w kot manman w, si w kot papa w pou l ba w kontravansyon. Paske li menm, jan l vini an, se konsa l lage l. Li pa bwose anyen pou ou. Epi l pran pòz ke se karaktè l genyen. Lè ou maledve zanmi m, sa pa vle di karaktè. Yo pa di w pou lage kò w ba yon moun, men pa bezwen di betiz, ok, ou pa bezwen menm di betiz. Paske ou ka pa maledve, ou ka yon moun ki saj, men ou gen karaktè zanmi m, ok? Ou gen karaktè, ou konn sa k rele karaktè, ok? Ou ka defann tèt ou. Defann tèt ou pa nan betiz non pou defann tèt ou. W ap di gwo grenn betiz, ou pa respekte granmoun, ou pa respekte timoun, w ap di betiz. Ou ka bèl, bèl, bèl pase lalin ak solèy zanmi m, men lè w ouvè bouch ou, Aay fò di se yon ma pwa. Pwa nwa ankò wi. Tèlman odè pawòl sa yo, odè bouch ou ap voye tout moun jete. Tout moun pè w. Gen anpil fanm, gen anpil fanm ki pèdi mari yo nan di betiz. Gen anpil fanm ki pèdi mari yo nan di betiz. Ou wè depi w maledve, ou san valè. Ou se yon flè san zodè. Pa kite moun ranse avè w. Ok, pa kite moun ranse avè w, men sa pa vle di ke ou se, ou maledve pase kochon konsa, hein. Gen de fanm ki tèlman byen kanpe, ki tèlman gen bèl fòm, lè yo sot nan lari a yo bay blokis. Mezanmi m, hadje, lè yo ouvè bouch yo y ap pale nan lari a, bagay ki grav. Ou wè sa m di w la, bagay ki grav. Bagay la grav, tout moun pè w, tout moun kouri. E gen de fanm se yo menm ki koz ou menm fanm, ou pa gen valè devan fanm, devan gason. Paske yo toujou panse, nou tout se menm. Nou tout fanm se menm. Ou wè sa m di w la? Yo toujou panse lè yo te a yon fanm ki maledve, ki pa respekte moun, epi lè yo pran yon lòt fanm, yo panse se menm bagay la k ap rive yo. Yo panse se menm bagay la nou ye. E sa wi, yo vin fè kòmsi nou menm nou pa gen valè devan gason. Ban m di w byen zanmi m. Depi w maledve, depi ou maledve, ou pa gen valè. Ou te mèt te madan prezidan, depi bouch ou sal, depi bouch ou pa pwòp, ou san valè nan sosyete a. Gen de moun, lè y ap pale, y ap pale de, y ap pale de ou. Yo di entèl, hehey, manman kochon sa, jan fanm sa maledve. E ou menm fanm nan ki konn koz yo trete nèg ou ansanm avè a nan menm kategori avè w. Nèg la te mèt se yon nèg ki byen saj. Yo vin mete l nan menm kategori avè w. Gen moun k ap di, kòman entèl fè renmen avèk, fè rete avèk entèl? Lòt la reponn, ah! Menm yo menm nan, menm kochon an, menm bouch ki sal la, menm karaktè a, karaktè sal la, karaktè dyòl sal la, menm yo menm ki genyen l. Ou wè sa m di w la? E konsa yo vin trete yo. Ebyen medam, m vin di nou, respekte tèt nou. E mwen vin di nou, korije bouch nou. Paske machin san fren an, adje. Li pa ka al nenpòt kote. Ou pa ka al nenpòt kote. Ou pa ka reprezante okenn kote zanmi m lè bouch ou sal. Se sa mwen vin di w. Ou pa bezwen maledve pou gen karaktè zanmi m. Ou pa bezwen maledve pou gen karaktè. Ou pa bezwen panse konnen se maledve a ki pral ba w karaktè. Non. Maledve pa ba w karaktè. Karaktè a w ap chèche l, men w pa bezwen nan di betiz. Ou pa bezwen pa respekte granmoun. Ou pa bezwen pa respekte timoun pou panse se karaktè w genyen. En en. Depi w panse se sa ki pral ba w karaktè, ou echwe. Ou ka pale byen saj avèk yon moun. Ou ka defann tèt ou byen saj avèk yon moun. Men w pa bezwen nan di betiz. Ou pa bezwen ouvè bouch ou tankou yon kochon. Ou tèlman malelve menm mari w pè w. Menm mari w pè w tèlman ou malelve. Tèlman bouch ou sal, menm moun nan kay w ap viv avè yo pè w. Menm pwòp pitit ou pè w. Ou konn sa k fè l pè w? Se pa karaktè ou ba li a, e se pa malelve a non ki fè l pral di karaktè. L ap derespektan w wi. L ap di jan manman m malelve, jan djòl manman m sal. Hein, l ap derespekte w kanmenm wi. Ou pa bezwen panse li pandan w maledve a, li p ap derespekte w non. Oh. Menm timoun, menm zanmi l ap derespekte l. Akoz ou menm. Y ap di jan djòl manman w sal. Hein? Manman, w ap di manman w fè filo, manman w al linivèsite. Jan djòl manman w sal, li pa menm sanble avèk moun ki fè premye ane kin menm. Se konsa lòt fanm, lòt zanmi ap trete l wi. Ebyen, m ap di w byen. Ou pa bezwen panse maledve w maledve a se karaktè w genyen zanmi m. Ou pa bezwen panse maledve w maledve a se defansif ou defansif pou sa. Korije bouch nou. Ok? Nou konnen nou pa vin pou nou rete zanmi m. Nou pa vin pou nou rete, se toujou konsa nan videyo yo. Nou pa vin pou nou rete. Ebyen m ap di w, pa bliye abòne avèk chanèl la. Pa bliye like, pa bliye pataje pou nou e kòmante. Zanmi m, mwen renmen w anpil. Ou menm k ap gade videyo a, pa bliye abòne. Lè w abòne avèk chanèl la, bat pou rive sou ti klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout dènye videyo ke nou pral poste sou chanèl la. M ap di w mèsi, mèsi, mwen renmen w anpil, anpil. Ou konnen nou pa janm vin pou n rete nan videyo yo. Ok, nou konnen se pase nou toujou pase, nou pase, nou pase paske nou pa tèlman gen tan anpil. Ebyen zanmi m, kontinye pataje pou nou, kontinye like, kontinye fè kòmantè, kontinye voye zanmi w, fanmi w al abòne ak chanèl la, al fè fas kare avèk chanèl la. Pa bliye non chanèl la se Alexandra François. Al abòne, al like, al pataje. Mèsi anpil, mwen renmen nou anpil, nou sou kè m. Ok fan mwen yo nou sou kèm abòne m yo mwen renmen nou anpil I love you I love you mwen renmen nou mwen renmen nou je t'aime je t'aime je t'aime je t'aime.